M te wè w t ale Matènèl, sa w vin fè la ankò? M pa konn sa m vin fè non. Sa w panse a li m vin fè? Al chita desann. Al chita desann, al chita desann. Al desann nan mwen, al chita. Sa w panse a li m vin fè? Wi, di m. M bezwen lajan nan men w, m al okay pou m ret ak pitit mwen. Paske tout sa m te konn ap fè, ou pran yo manje yo. Ok, mwen m pa gen pwoblèm. Tout sa m te konn ap fè, ou pran yo manje yo. M pa nan fanm avèk gason ansanm avè w. M pa nan fanm ak gason ansanm avè w. Sèlman, m bezwen kòb nan men w, m al okay m ret avèk pitit mwen. E w ap pran dòn pitit mwen, w ap bay timoun yo tout sa yo gen bezwen. Wi, m pa gen pwoblèm. E mwen menm m pa bezwen anyen nan men w. M pa bezwen anyen nan men w, e Bondye ap ban m kote, ap ban m fòs, l ap ban m kouray pou l montre m sa pou m fè. M pa gen pwoblèm pou m peye kay. Ou mèt di m konbyen kòb pou m ba w, menm si w konnen m pa touche yon ti sòl la. M pa ka ba w tout. Ou konprann? Men w mèt di m konbyen pou m ba w. Sa k fè sa? Sa k fè w p ap ka ban m tout? Kouman pou m ba w tout la? Sa k fè w p ap ka ban m tout? M pral touche 20 mil goud sòl. Nan 20 mil goud sòl la, Madalèn. Wi, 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 Madalèn, wi, ban m di w. Ou visyòz ou ye. Ou visyòz ou visye. Wi, sa pa anyen. Ou mèt fè videyo. Wi, wi, videyo m ap fè, wi. Ou visye, ou visye. Wi, se yon visye. Ou visyòz. Ou visye, ou visyòz. Wè, moto a, moto a k ap ba w la, ajans ap vin pran l nan men w la, tande. Bon, mwen menm, m pase nan ajans lan pou ajans yo vin pran moto a nan men w. Paske se yon vòlè, ou wè, wè, m pa t janm konn si se konsa w te ye. M pa t janm panse konn se konsa w te ye. Ou pa wè sa w fè? Ou jimani, ou rele Ti Toutou, pou Ti Toutou voye 15 mil peso ba ou. Epi ou te gentan pran 27 mil peso nan men blan. Ou bay moto a. Tande? Ou te gentan pran 27 mil peso nan men blan pou te vann li moto a. Ou jimani, w al Ayiti, ou fè konprann konnen se nan peyi m ou t al gate lajan. Nou tande. Tande? Wi. Ou fè konprann konnen se nan peyi m ou t al gate lajan. Kounye a ou rele kouzen m nan, ou di kouzen m nan konsa, pou l voye 15 mil peso ba ou pou moute. Mwen menm, Ti Toutou, w ap wè videyo sa, wi. Mwen menm, Ti Toutou, mwen menm ki te voye mande w 15 mil. Mwen menm koute mesaj la pwòp. E pa li menm ki di m sa a bouch li men mwen menm koute mesaj ou te voye yo. Wi. Ou koute mesaj m te voye yo. M ap di w byen. Ou pran ou voye mande 15 mil peso, si te egare l t ap pran 15 mil peso a l t ap voye ba ou. Men fanmi m pa yon egare. M tande, m t Ayiti, m te voye mande fanmi li 15 mil goud. Ti Toutou, w ap Ayiti, w ap gade, wi. M fè w konprann konnen lè w t ap moute a se frè m ki te ba w kòb avè mwen menm, nan swè m. M te peye w. E ma vi m. Lè m te vini, Kiyès ou te peye a? Mwen menm ou te peye? Konbyen kòb m te voye ba w Ayiti lè w t ap moute a? 3500 peso m voye ba ou. Ou vini ou pa ban m. Degaje w. Mwen fè sa w vle avè m Madalèn. Men mwen. Men mwen mèt tou, mwen fè sa w vle avè m Madalèn pou granmesi poutèt m ap travay Madalèn. M ap touche 7500 goud. Tande m ap peye 4000 goud sòl. M ap bay 2500 goud chak kenzèn pou manje. Men madanm mwen m gen de pitit ansanm avè l Bondye. Yo pa vle Madalèn pa vle kite m bon. Madalèn pa vle kite m trankil. M ap sa pou m fè. M ap kite kay oswa m ap touye tèt mwen devan yo m sipòt nou. Tande. Videyo sa m ap mesi m ap fè. M ap mesi m ap lage. Tande mezanmi, men mwen, yon ti jèn m ye, m gen avni devan m, m gen madanm, m gen 2 pitit. Tande, men kote yo chita, m ap pase mizè, m ap travay tout jounen, m ap travay 7500 goud, m ap peye 4000 goud sòl, chak 15 a 30 m ap bay 2500 goud kòm kòb manje lakay. Jezi, lanmò manman m, lanmò papa m, papa Jezi nan syèl la. Men pitit gason an, Jezi, men mwen. Men nan sa m pa t janm panse m t ap ye a, men m ladan wi. Men m p ap dekouraje a lavi a non. Lavi a di, lè w wè w bite, toujou kenbe. Ou pa t konn manyen afè moun, toujou kenbe. Ou pa t konn rantre nan sa k pa pou ou, toujou kenbe. Menm si y ap pale w mal, Bondye nan syèl la avè w. Mwen menm Aldo. Men jodi a gade 2 pitit gason m. M pase mizè. 2 pitit gason m ki fè sezaryèn, y ap dòmi pou lemoman kounya. M fè avè Delimèn Idas. Men vrèman non l e Delimèn Idas men yon vye non e Delimèn Madalèn. Enben, sa m ap di w m konnen Delimèn. Konbyen ane m avè w nou gen ansanm n ap pase mizè nou toupatou. Ou fè 2 sezaryèn nan men m. Tande, m ap travay di. Ou fè 2 sezaryèn nan men m. Mesye, ti jèn, m ap di nou bagay. Nou menm ti jèn, menm ke si a nou deyò, nou lòt kote, men Sendomeng nou ap viv, Miami, tout lòt kote n ap viv. Menm si ke nou gen madanm nan kay toujou gon ti pase dwèt an kote. Yon ti zanmi. Erè m pase, erè m genyen, m pa t gen yon ti mennaj, m pa t gen yon ti zanmi, e sèl sa m genyen. Ou konprann? Men m pa egrèt. De bèl pitit mwen sa yo, de bèl gason m sa yo, m pa regrèt yo. Tande. M di w mèsi, Delimèn. Di ki fè se kounye w lage youn ban mwen, paske se yon manman krab ou ye. Tande, paske ou abitye lage yo deja. Men sa yo p ap mouri, tande. Paske sa yo jènjan yo ye. Men yo, y ap dòmi. Sa yo ou mèt voye yo, m swaf dlo la, m grangou, m ap voye yo nan kòn mada achte pou ban mwen. M voye ay pran sa, ou konprann? M pa gen timoun k ap twalèt nan pye yo, m gen jènjan. Men yo sonje sa w te kite nan men bèlmè w, premye papa pitit ou te mouri, men sa yo p ap mouri o non Granmèt la. O non lanmò papa m, lanmò manman m, ban m fòs ak kouray. Y ap ban m fòs ak kouray. E gon lè w ap wè videyo Aldo. Mwen menm Aldo piye nèg Tomasik. Tande. Tande. Mwen menm Aldo piye nèg Tomasik m p ap dekouraje a lavi a. De pye m, de ponyèt mwen, anpi Bondye nan syèl la avè m. Delimenidas. Mèsi. Pou tout fanmiy ou, tout fanmiy mwen, pou tout pèp k ap gade videyo sa. Sèlman, w a sonje lè w te bezwen rantre nan vil kijan w te saj. O! Ou te tèlman saj, ou te tankou yon ti mouton. Sonje jan w te konn montre l si w te gen pouvwa, kòman w t ap rale syèl la ba li. Ah, ou pa ta believe that? Ebyen, jounen jodi an, ou fin rantre nan vil, ou vle fè lavil tounen yon lanfè. Ou pa ta kwè sa. Jodi ou rantre nan vil, ou pran plezi w pou fè l soufri. Ou pran plezi w se fè l kriye. Malgre l pale avè w, sa pa.